apati de lendi k ap vini la, manman pitit mare vant, moun, tande, lè m di nou manman pitit mare vant, nou konnen. Mwen pa janm anonse nou, m pa janm anonse nou sa nou pa wè. Sa k pral pase la apati de lendi pou rive premye janvye, e li pral katastwofik. Silvouplè, mwen priye nou an gras, rete chita lakay nou. Evite pwogram yo. Evite yon seri de lye. Paske nèg yo pral sakaje yon seri de zòn. Legliz yo silvouplè. Mesye, pandan fen dane sa a, fè yon ti kanpe, nou mèt bay yon ti brek. Nou mèt bay yon ti brek. Paske yo pral fè depòtasyon, yo pral pran moun. Legliz, yo pral vini. Leswa, yo pral, tout lè, pa gen lè, pa gen limit. Se yon depòtasyon san limit ki pral, ki lanse. Tout preparasyon ap fèt la aktyèlman la. Tout preparasyon ap fèt. Well, m di nou sa sèlman. Mwen anonse nou pou aprè, pou nou pa di m pa t di nou sa. Paske depi m konnen yo, mwen gen moun ki avèti m yo, yo gentan mete tout bagay okey, mwen, silvouplè ankò yn fwa, ban m repete l. Jodi a se vandredi 16. Lendi k ap 19, apati de lendi k ap 19, Ayisyen cheri m yo, si w pa gen gwo nesesite pa pran lari a. Mezanmi, moun ki nan zòn bò lakay ou, nan zòn bò lakay ou, kòmanse chèche kèk biznis. Tande byen wi. Chèche biznis, chèche, m ap pale de chèche sa nou rele colmado oubyen supermercado, ok, market. Chèche ki gen, ki fè delivery, ok, ki fè livrezon a domisil pou ke nou kapab pran nimewo yo pou yo pote bagay ban nou paske pral gen rèl. Avan ke rèl la rive vin jwenn nou, mwen m ap evite malè an pou nou. Silvouplè, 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 silvouplè. Nou wè kòman m di nou? M konnen anpil nan nou tèt nou di, nou pa vle tande, pafwa nou di, kounye a gen moun ki pral di w konsa, monchè misye toujou se, si sa m abitye di yo, nou pa abitye wè yo, nou mèt kontinye. Sèl sa m ka di nou, m panse ke mwen anonse nou, mwen pa responsab, e konsyans mwen klè tou, si yo pran nou maltrete nou, ou konnen w ilegal, pa sòti. Pa al nan pwogram. Evite menm legliz. Priye lakay ou, fè yon tan priye lakay ou jiskaske fen dane an fini. A bon entendeur, salut.